Ki misyon w? Sèvi peyi a. Si w pa ka sèvi peyi a, bay peyi a sèvis. E nou gen rezon touye Jovenel la. Non, non, tonnè boule m mesye, nou gen rezon touye Jovenel la. Paske Jovenel, à la dernière minute, nou te wè ke se yon moun k ap defann peyi a. Les oligarques, vous avez assassiné le président. E gen yon ansanm de moun ki di yo t ap defann dwa moun. E ta m ta renmen, m ta renmen lajistis rele Pierre Espérance wi. M ap gade yon videyo, m tonbe sou yon videyo kote Pierre Espérance ap esplike kòman prezidan an mouri. Sa grav wi. Pierre Espérance di wa ke prezidan pran yon bal nan pye, nan janm. Aprè sa, aprè yo prezidan pran yon bal nan tèt, dèyè tèt. Pierre Espérance k ap esplike sa konsa wi. Oh! DCPJ, ki te genyen Leconte ladan l, nou pa t janm konvoke Pierre Espérance. Se yon gwo bagay. Apati de deklarasyon sa Pierre Espérance fè a, li moutre w aklè e kòmsi l te prezan wi. Bien sûr. Oh! Le jou ap gen peyi mesye m ba n garanti Pierre Espérance ap reponn kesyon wi. Fòk Pierre Espérance reponn kesyon sou lanmò prezidan an wi. E sa vin ranfòse m Galette. Gon moun ki rele m ki di m konsa ke pandan prezidan fin mouri, John Joël Joseph rele Pierre Espérance wi. On moun ki te di m sa wi. M potko vle kwè non. Men apati de videyo sa m ap gade a la a. Kote Pierre Espérance ap eksplike kòman prezidan an mouri. M sezi wi. M di oh, enben sa moun nan te di a te verite. Moun nan deklare m, moun nan deklare m, John Joël Joseph te rele Pierre Espérance. Nou pran yo. Oh, gade yon pri yon biyè. Oh! Ah! Pou 17, Thursday 17 jiyè 2025, e jedi. Voye l ba ou, ou ban m voye l bay Ti Babas. Ban m voye l bay Ti Babas. Pou Ti Babas sa afiche l pou mwen. Sa se yon biyè wi, sa se yon pri wi pou yon biyè. Ah ok, e pa gen pwoblèm. E pou yon pri wi, e n ap gade bagay yo. Pou n pa di e mwen k di, mwen menm, m pale sa m konnen, men chache l nan tout. Chache l nan tout, w a voye li Ti Babas. E Las Americas, République Dominicaine, 320 dola. Isit, li te koute konbyen w te di? 400 konbyen? Non, non, mwen m ap moutre w, m ap moutre w Ayiti avèk Pòtoprens lan. Wi, e Miami, Cap Haïtien. Cap Haïtien. Ok, Miami, Cap Haïtien, konbyen? Miami, Cap Haïtien, 499 dola. Miami, Las Americas, 320 dola. Pandan vakans la ankò, wi. 320, ok. Kilè sa m peye? Ayiti. Kilè sa m te peye yon biyè 700 konbyen dola, wi? Ok, pou te ale ki kote? Miami. Men pa gen m pa gen pwoblèm. E tan mwen kap, wi. Tande, tande, tande. Miami. Pwoblèm nan, bon, byen antandi, lè m di m pa gen pwoblèm nan, kòm se yon vòl entènasyonal, yo gen dwa mete nenpòt ki bagay devan, men lè w, bon, mezanmi, yon vòl domestik, yon vòl rejyonal, mezanmi, en. M pa kwè w fè, ou pa kwè w fè bon, ou fè bon 45 minit non, e Pòtoprens a Kap Ayisyen. Pòtoprens Kap Ayisyen? M pa kwè, 30 minit, jisteman, m pa kwè w fè tout tan sa non, anlè a. 30 minit, wi, anviwon. En mesye, nou nan 700 konbyen dola. Pou 700, pou 30 minit anlè, pou 30 minit, enben, wè moun k ap vole lougawou yo gen rezon yo. Ay moun nan nan vole lougawou, l fè tout nwit la anlè a, li pa peye yon goud. Li pa peye yon goud. Maten an la mwen. Bon, mwen pral di w bagay maten an la. Montre yo li Ti Babas. M pral di w bagay maten an la. Guy Philippe swa w ap fè l, fè l nèt. Oh, Guy, Guy. Non, non, m trè serye wi. Guy ap vin nan, Galette. Guy ap vin nan kapital la. M trè serye wi, Galette. Guy ap vin nan kapital la wi. Guy anonse l pral. M te konn moun te di m ke Guy ap vini. Guy ap vin nan kapital la. Guy, Guy Philippe. Li anonse sa maten an nan mikwo. Wi, bon, Guy Philippe, si w ap fè l, fè l nèt. Wi. Men si w pa ka fè l, timoun pa al nan jandam. Aktyèlman la. Yeah. Ok, Guy. Aktyèlman la, se youn nan ra moun ke ki fè m ta kapab di ki toujou gen yon sèten ora bò kote dyaspora a sitou. Mwen menm klè nan sa. Gen anpil moun ki toujou kwè nan Guy Philippe. Mwen menm, m pa kwè nan Guy Philippe. Gen anpil moun ki, Mwen menm, Esaïe César pa kwè nan Guy Philippe. Men m ap di w Guy.